Èske w te konnen desizyon sa anbasadè ayisyen nan Chili pran, li chanje adrès jis kote pou kapab al fè sètifika BENVMS pou al pran anprent la? Eben, si w pa t konnen, nou vin pataje videyo sa ansanm avè w. Eben, avan n antre nan detay la, mèzamou, kite nou pran yon poz pou nou kapab salye tout moun k ap swiv nou sou chanèl Miguel Jean Baptiste la, k ap swiv nou sou YouTube. Pa bliye, nou pote kèlkeswa tip de enfòmasyon ke nou genyen an, n ap vin pataje l ansanm avè w, n ap kapab fè w konnen sa ke k ap pase. Ebyen, nou salye w, bonjou, bonswa, kèlkeswa kote, e sa pral depan de ki kote, de ki zòn ke ou pral gade videyo sa. Jodi a nou di w byenveni sou chanèl Miguel Jean Baptiste la, epi pa bliye ou menm, si w potko manm ansanm avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya, epi pa bliye pataje l videyo a avèk yon zanmi w ke ou konnen ki nan nesesite, ki nan bezwen, pou l kapab manm tou, paske lè w fin abòne avèk chanèl la, ou vin yon manm, ebyen se ou oblije lè ke nou lage yon enfòmasyon, nou gen enfòmasyon ke nou lage, lè sa ke ou menm ou vin jwenn enfòmasyon sa, lè sa ou pa nan dout. Epi lè sa tou, ou ede nou avanse avèk travay ke n ap fè a, ou ankouraje nou. Ou ankouraje nou, lè sa se pi meyè sipò ke ou kapab ba nou pou nou avanse avèk travay sa ke nou menm n ap fè a. Ebyen, jounen jodi a nou vin pataje enfòmasyon sa ansanm avè w. Ebyen, nou menm ki konnen nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Chili, sitou nan peyi etranje, nan tout mond la, paske nou konnen e nou menm nou prèske pa gen sa yo rele reprezantan, sitou an Ayiti menm nou pa gen yon gran dirijan, ebyen, pou le peyi etranje, se a pi rèd, ebyen, sa yo bay non pou rele anbasadè nou an nan peyi Chili, reprezantan, ebyen, li vin sòti yon nòt, li vin pran yon nivo desizyon, nan nivo desizyon sa ke li pran li menm, li vin deside chanje adrès kote nou konnen pou tout Ayisyen fè pran enprent pou yo fè sa yo rele sètifika bòn vye mès nan sa yo rele isi a la ki se antecedente penal ke prezidan mande pou kapab chèche pou voye fè l an Ayiti jis ou menm pou kapab genyen sa yo rele papye nan peyi Chili. Menm si yo p ap bay li vrèman, paske nou konnen bagay yo se politik, men nou konnen depi yo mande nou fòk nou fè l, men kanmenm yon lè n ap bezwen l kanmenm. Eben, anbasad la li menm li soti lèt sa a, direksyon nouvo adrès sa a li mete a la, enben, li se nan yon riyèl, yon calle yo rele calle Bustamante, ki se 180. Calle Bustamante 180 nan komin Providence, nan Providencia. Enben, m pa konnen si gen moun ki konnen byen nan enfòmasyon sa yo, donk, sa vle di ke kisa ke pou fè, si yon moun pa konnen depi ou moute, nou konnen de peyi etranje yo, tout peyi yo gen map, enben, m panse si ou aktive map ou, w ap kapab jwenn nou nan Calle Bustamante a, enben, ki nimewo 180, enben, nan Providence, nan Providencia. Enben, nan peyi, nan komin Providencia, enben, se la ke w ap jwenn adrès sa, se la ke w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo ke ou bezwen lè pou al fè enprent pou depoze pou sa yo rele sètifika bòn vye mès pou kapab genyen papye nan peyi Dayiti, nan peyi Chili, eskize. Ebyen, ki jou yo fonksyone? Ebyen, yo fonksyone 4 jou nan semèn nan. Epi nan yon orè ki vrèman kout. Yon orè ki vrèman kout. Ebyen, desizyon sa a pran, l ap antre an vigè depi demen lendi a k ap 20 septanm 2021 sa. Se demen, apati de demen lendi k ap 20 septanm 2021 sa, ebyen, desizyon sa a, sa vle di ke adrès sa li menm se la si ou gen difikilte ou te gen ou te an mezi pou al fè sètifika bòn vye mès ou, se la ou gen pou ale nan Calle Bustamante, nimewo 180, Providencia, nan peyi Chili. Ebyen, jou ke li genyen fonksyone, se lendi, se madi, se jedi, se vandredi. Ebyen, ki orè? Gen moun k ap mande, poze tèt yo ki kesyon. Ebyen, si l kòmanse, si li fonksyone nan 4 jou sa a, ebyen, ki dat orè a menm nou kapab deplase pou nou kapab antre lakay nou? Ebyen, orè a li vrèman kout. Li vrèman kout. Men pa bliye nou konnen bagay nou menm Ayisyen pa gen anyen ki vrèman bon. Ebyen, orè a li menm pa gen youn ki respekte. Ebyen, sa pou n fè n ap oblije leve bonè pou n ale. Ebyen, orè sa a li menm ki kenbe pou nou kapab rive nan adrès sa a, ebyen, se. Ou sipoze prezante a 10 è AM, ou rive 2 zè PM. Sa vle di ke se lè atendimiento, se nan è sa a yo atende w. Sa vle di ke gen 4 jou fonksyonman, sa vle di 4 jou de travay nan pou moun ki pral fè sètifika bòn vye mès yo, ki se lendi, madi, jedi, vandredi, epi nan lè orè ke yo atende an, se 10 zè AM pou rive 2 zè PM. Otomatikman, 2 zè PM sa rive, yo fèmen. Malgre nou konnen yo pa sou travay osi, men se nan orè sa yo kenbe. Ebyen, pou plis enfòmasyon, n ap oblije poste lèt la pou nou tou, paske n ap oblije poste lèt la tou sou videyo a, ebyen se jis nou menm tou pou nou kapab gen enfòmasyon, paske pou nou kapab gen plis detay nan videyo sa. Pa bliye ou menm zanmi m, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, se jis pou kapab ede nou avanse. Epi nou konnen tou, si w bezwen kèk bon ti enfòmasyon, si w pa vle pèdi yo, nou konnen w ap fè sa. Ebyen, se te yon plèzi pou nou te ansanm avè w aprè midi a. Se yon lòt jou nou gen pou n retounen a kèlkeswa tip de enfòmasyon ke nou genyen an, n ap retounen pa twò lontan. Se te yon plèzi pou n te avè w zanmi m. A la pwochèn.